Anpil moun toujou renmen di m betiz anba kòmantè m. Men pa kont, lè m anfas reyalite an, lè m nan yon foul moun, li vrèman pa konsa. Tankou lè m wè moun yo agresif anba kòmantè, lè m yon kote, li pa konsa vrèman. Se toujou yon lanmou moun nan degaje nan plas haine nan. E sa te vin ban m, sa te konn ban m pwoblèm pou m di wouch. Okòmansman, m di wi, m pa pral, lè yo te fenk envite m nan match. M di, m pa patisipe nan match, paske moun yo pral pichkennen, moun yo pral joure m. Pa kont, match Sent Terèz lan, premye match lan, se moman ki plis, se youn nan moman ki plis enkane nan lavi m, ok? Paske se premye fwa sa te fèt nan vi m. Kote ke mwen bloke Petyonvil depi bò Oasis.